konn sa m ta fè la non mesye. Bon, chaje kòb deyò, m pa ka wè nèg yo menm, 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 menm. M ap chache nèg yo toupatou, m pa ka wè nèg yo mesye. Bon, sa m ta fè la, m ta pran telefòn m ta rele nèg yo. Bon, sa k dwòl la menm, kat m ta gen, m ta rele nèg yo mesye. Kèt, m pa wè sa m ta fè la non. E fò nèg yo vin peye m pou m ka al pran, se pa sa nèg yo ap kraze biznis la nan men m. Bon, lè yo bezwen kote y ap jwenn? Si yo kraze l, kote y ap jwenn? Sa yon bagay ki dwòl, yon bagay m pa ka konprann. M pa ka konprann de sa yo menm. Nèg yo annik vin achte, m pa ka konprann yon ti jèn pou vin achte ou pa peye dèt ou. Kòman fè ou pa peye dèt ou? Men sa e bagay sa, e yo menm sa yo k ap kraze peyi a. Yo menm sa. Yo menm sa, yon peyi pa gen travay. Bonswa cheri. Bon cheri, kòman w ye? A m pa wè w depi avan yè. Sa k fèt? M pa wè w, men sa k ap fèt? N ap antre? Non, m pa prete non, pa sa mwen ye non. Oh, kòman w pase rapid konsa? Ah, ou konnen m gen kèk bagay m pral jere baz. Ou te manke m wi cheri. Ou menm tou cheri, ou te manke m. Bon, depi avan yè m ap rele w, ou pa reponn apèl mwen, sa k pase? Ah, ou konnen pwoblèm kouran, bagay sa yo, toujou gen pwoblèm bagay sa yo. Ah, ok. Aprè sa, sa k ap fèt menm? Ou anfòm, kòman ou ye? Mwen menm, ou konnen egzamen an vin sis. M sot nan kou la, yo voye m tounen, yo di m si m pa, tankou si m pa fin akite avèk rès kòb la, m p ap ka konpoze, sa k fè m vin kote w la. Depi avan yè m ap panse sou bagay sa yo cheri, men ou konnen, pwoblèm peyi a, pa gen travay, pa fè anyen. Bon sa, epi tou m ap parèt la m w ap plenyen, sa k pase? Bon, nèg yo kache yon pakèt bagay nan men m la, nèg yo pa janm peye m, nèg yo kraze biznis la nan men m. Yo pa janm peye m anyen non. Men m p ap twò rete non, ban m kòb la pou m ka peye. Cheri m ta byen renmen ba w kòb la vre. Men pwoblèm ki vin pase la, nèg yo pa vle peye m. Kòman sa, sa vle di ou pa gen kòb? M p ap jwenn kòb la pou m ba ou. Sa vle di m p ap ka al konpoze? Bon, m panse si w pa al konpoze kounya, lòt ane w ale cheri. Ou serye nan sa w ap di la? Bon, kisa m ka fè? Èske w, ok, èske w ta vle m pran lari a m al fè yon bagay ki pa bon? Ou pa t gen lajan, te bezwen yon fanm tankou m. Men cheri, m renmen w. Ou renmen m nan kisa? Si m pa gen lajan, sa pa gen yon bagay ki di depi m pa gen lajan, m pa oblije renmen w. Se sa, cheri, nan tan sa, se Bondye ki gen lajan pou, ok? Kidonk, pa vin lakay mwen. Ok? Poukisa tout bagay sa yo, cheri? Salopri. Bon, sa manzè fè la li menm? E pa l ban m kalòt. Kalòt tenten. E, cheri! Moun w ap chache a, e li m ap gen demen, tande? Pa gen pwoblèm. Bon, fò m ta tou al jere rès bagay yo la, wi. Ebyen, fè m antre lakay mwen. Ban m fè yon rele kijan. Men m pa ka jwenn li sou telefòn nan Jezi. Kot Kisha? Li te wè l nan kou sa ankò? Kèt. Dat m ap tann Kisha la e l fin anreta wi. Mezanmi. Oh, madanm cheri. Oh, ou konnen m fin met rad mwen lè konsa m kontan. Bon, kilè l ye la? Ou ta rete rele m, telefòn mwen dechaje non, ou konnen ou t ap rele m. M tèlman bon avè l, m plede rele w m pa ka jwenn ou. Sa w jan w byen move konsa? Men sa w genyen? Ou konn mennaj mwen an? Ex mennaj. Kòman? Woy! Ki di ou menm? Kòman ex mennaj ou? Ou pa wè jan mennaj ou ap voye w fre, peye lekòl pou ou, manicure, pédicure. Gade mwen menm, gade sa m. Men kòman sa? Ou wè nan klas la jodi a, madam nan te mete m deyò. Kòm lekòl, m al kot malfrendeng nan, oh l ap di m sesi, li prete yon moun lajan, moun nan. M kite l bay m byen bon lòt moun. Kòman sa prete moun lajan enterese w? Li te gen lajan vo menm. Kòm li te bezwen fanm? Li bezwen fanm. Kòm gen youn sou liy nan la cheri m ba l ti kote. M pa nan sèk li. Manti. M sot pa ka wè l. Kòman l ap vin di w l te prete moun lajan yo pa ba li l la? Sa enterese w? Bon l bezwen fanm? Sa m pral fè m Poukisa ou t avè l? Sa m konnen. Mezanmi, e sa sèlman l te bezwen? Men poukisa? Sa gate pitit. Mwen prale non, mwen lakay mwen m pral kouche gade kisa. M ap peye moto a pou ou. Mwen prale sista, ou annik pran l epi voye mwen sa wap fè. Ou prale? M p ap fòse w. Mwen prale, mwen pa fòse w. Ebyen, dakò sista. Met telefòn nan chaj, n a pale pita. Ok, si gen kouran konn zòn Bidwaye sa se yon fòkè. Ebyen ok, si bakòp mande Kisha li ta prete l. Malerezman, men yon bakòp lòt la, gade yon vye telefòn pou mwen. Ale pita. Ebyen ok sèm. N a pale cheri. Dakò bebe. Oh, woy! Kòman moun fè renmen? Lè se te ap di sa mwen, si m te li, lajan pa fè bonè se vre men, apre sa lekòl la sa k ap peye l pou li? Yo pa gen lajan yo bezwen fanm. Ban m rele ti tèt pa m nan pito. M a byen fè sit apremidi avè l. Bebe, sa w ap fè la? Ah ok. Mwen menm m pral pase bò lakay ou a wi. M pa al lekòl la ankò, jis zanmi m nan pa ale, m pa ale, m ap pase lakay ou. Ebyen dakò cheri, m ap vini. Dakò. Salut. Bonsoir. Kòman w ye cheri? Anfòm wi, ou menm? Pa pi mal. E nwit ou? Trè byen, gras a Dye. Pase yon bon jounen jodi a? Wi. E ou? Mwen di pa mal. M espere m wè w anfòm tou. Bon, telefòn nan te nan men m, m ka pa t wè sa. Kòm ou t ap fè mizik la, m ta. Non, ou konnen si se gen pwoblèm rezo, gen dwa sa fè sa. Oh, vrèman, vrèman. E kisa w t ap fè la? Lakay la m te ye wi, so m te di m anvi wè w. Oh, sa kalifye. M kontan mwen. Mwen menm tou wi. Ok. Menm tou bèl. Kiyès k ap pou nou la? Bon, jis yon zanmi m. Oh, kite la pou nou k ap pran la. Non, m kite rakwoche, sa pa pwoblèm. Men, ki plan w genyen jodi a pou wè m la? Y ap ban m pwoblèm lekòl la koz m pa gen kòb. M konnen m pral nan egzamen final. Fò m te pase kote w te ka ede m paske m konnen w se yon dyaspora bay sa yo. Bon, se vre. M mèt di ou gen rezon men m pa t prepare pou sa. Kòman sa? Men se kounye a w di m sa. Men m konnen ou toujou gen kòb. Pwoblèm. Non, jis, m te gen yon kòb nan men m, wi, men m gentan prete yon zanmi m li. Se pa kòb m pa gen, men m pa gen kach nan men m nan moman la. Jis, m gen kòb la lakay mwen, jis m poko al chanje, m te ka ba ou. Kisa m konnen? M konnen pa gen pwoblèm cheri. Wi, pa gen pwoblèm non. M panse ke w ap ban m tout m ka peye. Wi. Depi talè a m tande lè e pa apèl se mesaj. Jis yon zanmi m cheri. Sa k pase menm? Yon zanmi, zanmi sa pa gen non. Jis, èske w sonje ti patnè w te wè m ansanm avè l bò lakay la? Sa k ou a oubyen sa k kout la? Sa k kout la. Ah, ok. Li menm jis, li gen yon bagay l ap òganize, jis li di l ap fè yon bòdi, chacun chacune. Li mande m èske mwen ka vin avè w. Kilè sa ap fèt? Se pou samdi. Ou konnen di w al vwayaje? Non, mwen Pòtoprens. Yo ranvwaye biyè a pou yon lòt lè. Ah, ok. Ok. Men sa w panse, w ap tou ale? On sèl lage l ye wi. Pa gen pwoblèm, ou tou gen bikini. W ap achte pou mwen wi. M pa konnen pwoblèm sa. Men ki koulè bikini ou vle? Jaune, ma couleur préférée. Jaune? Ki jan w panse a la, ki lè w ap vini? Vandredi, m ap mete li pou. Jan m di w la, vandredi? Wi. Vandredi w ap vini? Wi. Bonswa. Sa k pase menm? M ap pede chache w menm la, ou pa janm. Sa w ap di m konsa menm, e lajan m bezwen pou m al achte menm, sa w ap di m konsa? Talè, poukisa w ap pran sans m avè l konsa? M pa konprann ou. Cheri, fè mari w peye m. Kòman pou l peye w la? Fè, li dwe m, mande l pou wè, mande l pou wè. Ou prete kòb mwen nan men m, mèt la pot kòb mwen ban mwen. Gade, biznis mwen kraze nan. Sa l ap di, sa l ap eksplike la, m pa konprann. Eksplike l, eksplike l, eksplike l. Deplase la tande, ou wè la e ran w. Ou pa vin peye m? Jis poze w. M gen kòb nan men m baz, men kòb la poko chanje. Bon, gen kòb nan men w, kòb la poko chanje. Ban m kòb mwen, m ap chanje l. M konn kote yo chanje yo. Ou mèt ban mwen, m ap chanje l. M pa konprann sa k ap pase a la. Bòdè peye m. Peye m, ou dwe m. Se, kòman se wè m sa sou a? Kòman se. E, Talè, ou serye? Pa vre cheri. Non, m pa konprann. Men, men, men gade tout bagay mwen, gade, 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 gade. Ou fre kòb mwen nan men w, ou pa janm peye m. Sa w ap fè m konsa? Men ret tann baz. Biznis la kraze wi menn. Li kraze nan jwe a, jan m di w lan. Èske nan jwe aza? Kòman nan jwe aza? An ou dwe m, lè fini w ap manke m dega sou kò. Monchè, kòmanse retire, kòmanse retire, kòmanse retire. Yo, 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 gade, gade, gade. Telefòn, e pa nan, e nan men w achte. Ban m telefòn nan, ban m telefòn nan papa. Kòmanse, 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 kòmanse. Fè vit, fè vit. Ah, retire m, retire m, retire mwen. Ah, fè vit, fè vit menm, fè vit, fè vit, fè vit. Oh, gade, ou dwe m ou pa peye m. Biznis mwen bezwen mache, epi tou ou vin poste bò lari, fè ti bredjenn a fanm bagay. Ah, retire, retire, retire zanmi. Sa misye ap fè m la? Ah. Ki bagay? M pa ka kwè bagay sa. Retire, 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 retire. Oh, ah, bon, wè, ou mèt pran sa, ou mèt pran sa. Retire ban mwen zanmi. Ah. Kòman w pral fè lakay mwen? M ap fè dega wi papa. Retire ban mwen, retire ban mwen. Jis baz, ret tann mwen ap pot kòb la ba ou. Ret tann ou ap pot kòb la ban mwen? Ou mèt ban mwen, ou mèt ban mwen. Mèsi, mèsi. Ban mwen yo. Bon, ou mèt ret tann m ap pot kòb. Ban mwen tire, ban mwen tire, ban mwen tire. Monchè, gade. Wè sa la? Oh. Ah, monchè, retire, retire bagay la nan pye w non menn. Retire bagay la nan pye w menn. Ah, monchè, menn. Retire, retire, retire. Retire bagay Dexter ap regle. Bagay sesi, sela, dòt bagay. Bagay. Monchè, ou konn sa k pase? Fon jan pou pot rès kòb mwen ban mwen tande. Se pa sa wè? Lakay ou m pral debarase. Epi tou, gade. Sa misye fè m la misye. Izi! Talè, ou ka eksplike m sèn sa silvouplè? Non cheri, sa w panse a se pa sa. Kòman sa m panse a? Sa vle di ke ou fin fè m kwè nan ou, ou gen lajan, w ap pati ou fè m kite premye mennaj ou pou ou, pou sa w fè m la? Non cheri, sa w panse a pa sa. E pa e te yon delenkan w te ye? E pa vre cheri, pa di sa. Gad figi l, pa manyen m, pa manyen m. Cheri, vin la. Pa manyen m, pa manyen m. Oh, sa w gen pou di? Ah cheri, fò m eksplike w. Kòman fò w eksplike m nan? Ou pa gentan eksplike tèt ou la? Ah cheri, pa fè sa.